Pou Ayiti, peyi zansèt yo, se pou n mache men dan la men. N ap tande im nasyonal la an kreyòl. Pou Ayiti, peyi zansèt yo, se pou n mache men dan la men. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt, nou fèt pou sèl mèt tèt nou. An nou mache men dan la men pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm. Pou Ayiti, o non tout zansèt yo. Donk se yon videyo ki fèt pou fè yon ti istorik de 18 me a. 18 me se dat nou te genyen drapo nou. Janvye se, premye janvye se dat nou te genyen endepandans nou. Depi premye janvye 1804, men 18 me 1804, se lè sa Catherine Flon te koud drapo ble wouj la pou nou. Drapo nou ki pou nou chè mèt, chè mètrès ki senbolize endepandans nou, nou rache anba men kolon. Lè n pale de kolon, nou pale de fransè yo ki te la nan moman an. Si w ap li listwa sa, m pa kwè n ap gen kè pou n li listwa sa yo san dlo pa soti nan je nou, pou n wè kòman e paran nou yo, gran paran nou yo te pase mizè pou mete nou sou, pou ban nou tè sa ki rele nou chè mèt, chè mètrès. Malerezman, nou pa konn valè tè sa. E si se te kounya la, pou sa k ap pase nan peyi a, m pa kwè nou t ap janm gen endepandans, paske moun brav nou te genyen lontan yo, ki pa pè lanmò, ki pa pè soufrans, ki pa pè riske lavi yo, pa genyen yo ankò. Paske gon bann bagay k ap pase la, si se te nan tan pa nou, yo pa t ap janm pase, oubyen yo t ap pase, men nou menm kòm Ayisyen, nou pa t ap kite yo pase. Gran paran nou, jan yo te brav, yo pa t pè lanmò, yo pa t pè soufri, yo pa t pè ban nou endepandans anba gwo menas, gwo presyon, anpil nan yo pèdi manm, yo pèdi kò yo, yo gen de pinisyon yo te konn ba w, se rache yon, koupe yon ponyèt, chak lè w ale yo koupe yon ponyèt jiskaske w rete avèk tout ti bout manm yo nèt, oubyen lè yo fin fè sa, yo wè pa gen anyen pou yo fè w ankò ke touye w, yo pran de cheval, yo mete, mare w nan chak pwent epi chak cheval ap rale on bò jiskaske w fann de bò. Donk, nou menm si se kounye a nan tan sa a n t ap wè soufrans sa yo twò di pou nou, n t ap rete la pou n kite toupizi nou. Men moun nan, ansyen moun sa yo, yo menm te yo di yo p ap kite pitit yo vin pran soufrans sa yo menm yo t ap pran nan moman an. Yo pa, yo, E se sa k fè vin gen sa yo rele mawonaj. Mawonaj la, ki sa l ye? Se moun, se sa k resi sove yo, ki al kache anlè nèt kote kolon sa yo pa gen aksè avè yo, yo kache la. Se sa k fè jiskaprezan nou gen yon bann bagay ki toujou rete lakay nou. Nou pè dlo, nou pè chen, nou pè lapli. Ki sa k fè sa? Se paske lè yo te konn ap eseye kenbe nou, lè nou sove, lè m di nou, se granparan nou, e yo te konn lage chen dèyè yo, ki te konn devore yo, paske yo te antrene yo pou devore esklav lè yo jwenn yo. Paske le pli souvan lè yo pran jwenn esklav sa yo, yo pa kite w vivan, yo tiye w pou ka pran, pou yo ka, pou lanmò w, pou sakrifis ou, pou masak yo fè sou ou a ka sèvi egzanp, e tòti yo fè sou ou a ka sèvi de egzanp a lòt esklav ki la pou yo menm pou yo ka pè pa fè menm bagay la. Donk, nou soti lwen, nou fè anpil, nou pran anpil brimad, nou pè dlo, nou pè, lè m di dlo, ke se swa rivyè, ke se lapli, nou pè chen, paske se chen sa yo te konn lage dèyè nou, nou pa gen yon bon relasyon ak chen ditou. Nou, sitou an Ayiti, isi yo Etazini, yo mete w nan yon sitiyasyon pou fè w respekte bèt, men an Ayiti, nou pa vrèman gen bon relasyon ak chen. Menm lè n gen chen an lakay nou, nou anvi ba l kou. Men se yon bagay ki anndan nou, ki fè nou pa ka gen yon bon relasyon avèk chen, paske chen sa yo, e kolon te konn itilize yo pou fè nou anpil enjistis. Pou moun ki pa t konn poukisa, e m wè gen anpil moun k ap di, a, Ayisyen pa pè moto. Men yo pè lapli. Se rezon an sa. Nou gen yon bagay nan tèt nou e ki soti depi nan esklavaj ki fè nou pè dlo, nou pè chen. Te pran ti tan sa a, pale 18 me a, kisa li fè nou sonje, nan kisa zansèt nou yo soti, kòman yo goumen pou ban nou tè sa a ki rele n chèmèt, chèmètrès, malerezman n pa konn kòman pou n jere l, men yo te batay anpil, yo sibi anpil pou ban nou moso tè sa a ki pou nou. Moun ki tonbe sou videyo a premye fwa, m espere nou se pa dènye fwa n ap gade videyo m yo e nou ap pataje l avèk lòt moun ki enterese pale kreyòl, konprann kreyòl, li kreyòl. Lang kreyòl la makonnen yon listwa, yon kilti. Se pa konsa n rete jodi a rive demen epi nou pale kreyòl. Li pote anpil istwa, li pote anpil eksperyans, li pote anpil, li charye anpil bagay dèyè l pou n gen lang kreyòl la. Donk li enpòtan pou nou pale kreyòl la epi pou nou montre pitit nou pale kreyòl. Pou moun ki tonbe sou videyo a, pa bliye pataje, like, kòmante, epi abone. Bye!